Eben, misye pa deside kouche avèk gran sè mennaj li an, paske l pa ka renmen avèk ti sè a, epi pou gran sè a vin mande l pou l kouche ansanm avèk li. Gran sè a mande li, nan ka sa, kisa w deside pou fè? Misye di, m pa deside pran òf ou an, m pa deside kouche ansanm avèk ou. Manzè di, èske sa w di an se desizyon final la? Misye di, wi, se desizyon final la, m pa deside kouche ansanm avèk ou. Enben, kounye a, manzè di, pa gen lechwa non, ou oblije gon plan B wi. Misye di, kisa w vle di pa la? Non, m pa bezwen esplike w, granmoun ou konprann, ou oblije gon plan B. Kounye a, misye di, oke, pa gen pwoblèm, m ap eseye reflechi avèk plan B a. Men, desizyon ou vle pran an, afè pou m kouche ansanm avèk ou an, sa pa ladan l. Epi vrèman, misye deside li vire do l ale, l ap deside pou l kapab kite kay la, paske manzè di l pou l gon plan B. Plan B a li pa lòt ki kite kay la, paske ou pa ka lakay mwen, ou p ap itil mwen anyen nan kay la, on ti bagay m mande w ou pa deside pou ban mwen l. Eben, lè misye rive anndan chanm nan kot ti sè l la, l ap pale anpil, bagay la anpil nan tèt li, li pa konn kisa pou l fè. Kounye a la, sè a, mennaj li a mande l kisa sè m nan dwe pou fè pou li. Kounye a misye di ke sè w la mande m pou m fè yon bagay pou li, e mwen k ap fè l. Kounye a, ti sè mennaj la di konsa, pa gen pwoblèm, ou mèt di m kisa l mande w pou fè a, m ap fè l pou li. Misye di non, ou pa bezwen enkyete w, m ap fè l pou li. Men misye pa vle di ti sè a èske gran sè a se relasyon li mande ansanm avèk li, paske l pa vle gache relasyon fanmi an. E misye di pa gen pwoblèm, m ap deside, m ap fè sa gran sè w la mande pou m fè pou li a, ou pa bezwen fè l. Ti sè a di non, ou mèt di m ap fè l, ou mèt di m ap fè l. Misye di non, ou pa bezwen enkyete w, m ap rezoud pwoblèm nan. Epi vrèman, misye vire l ale, l al jwenn gran sè mennaj li a nan chanm nan. E tèt manzè cho paske misye deside pou l kapab kite kay la e manzè pa konn kisa pou l fè pou l ta fè misye rete nan kay la paske misye pa gen kote pou l ale. Men poutan guys, misye se yon moun ki rich ke l ye. Ebyen, sa se gran sè a li menm ki nan chanm ni epi vwala ke pòt la frape, li di pou misye rantre. Epi lè misye rantre, li di misye ke m ta swete ke w chanje davi. E jiska prezan òf la toujou valab wi. Sa vle di depi misye vle retounen sou desizyon ke l te pran an, misye ap toujou jwenn koupe a. Epi misye parèt li di kèt, m deside ou menm, pou m wè ke ou se ti sè mennaj mwen, ou konnen byen se mennaj mwen ke l ye, epi pou m wè ke ou deside pou kapab kouche ansanm avèk mwen. Ou pa din pou ta gran sè e mennaj mwen an. Se ke misye vin rantre nan santiman manzè, olye pou manzè ta pran konsyans, manzè pral antre nan santiman misye pou l di misye, o, kounye a se ou k ap di m kisa pou m fè? Li di konsa, lè m gade w, m pa wè w merite ti sè m nan. Oke, dayè ou pòv, ou pa itil anyen, ou pa vo anyen, ou pa posede anyen. Kounye a m wè w pran ti sè m nan la pou fè sa w vle ansanm avèk li. Kounye a la w ap pale konsa. Misye li menm ap chache, l ap chache konvenk manzè li menm tou, dekwa ke pou manzè kapab retounen sou desizyon l pran, e manzè li menm li pa deside tounen sou desizyon an. Misye di manzè kèt, moun m te panse w te ye a se pa moun sa ke w ye. M deside ou menm. E m deside m pou m ale pou m kite kay ou a. Epi vrèman, misye vire l ale. Epi sa se ti sè a ki te kanpe dèyè pòt la, men l pa tande anyen. Epi vrèman, youn ap gade lòt. Epi misye li menm, li vire l ale. Li pral pran tout sa ke l te genyen nan kay la pou l kapab kite kay la pou manzè. Ti sè a li menm, li pa konn kisa pou l fè. Epi lè l kouri dèyè misye, misye gentan antre nan chanm nan, se retire l ap retire tout rad ke l te genyen. N ap jwenn tout sa nan vi a anpil fwa. Se film ke l ye, se vre misye ap gade pou l wè èske matmwazèl la renmen misye. E matmwazèl la renmen misye anpil. Men malerezman, desizyon ke misye pran, matmwazèl la pral di misye, men sa w ap fè la, m pa konprann sa w ap fè a. Misye di l pa gen de chwa, li oblije kite kay la. Jiskaske mennaj la ap di kèt bon, desizyon w deside pran, m pa kwè ke m ap kapab retounen w sou desizyon w, paske w gentan pran desizyon an. Misye di kèt m pa gen lechwa, mwen oblije pran desizyon ki jis lan, paske jan bagay la parèt pou mwen la, si m pa kite isi an, l p ap bon pou mwen. E l di manzè konsa, ou konnen ke m renmen w, e m konnen ou menm tou ke ou renmen m. E lè m panse m kapab renmen w plis ke jan ke w renmen m nan. Matmwazèl la ap di, wi, m konnen w renmen m e m renmen w tou, e m ta renmen pou ta ret menm kote ansanm avèk mwen. Misye di, non, nou p ap kapab rete, m reziye m pran desizyon ki jis lan. E matmwazèl la di, kèt, m pa wè kisa m ta kapab fè pou m ta kapab fè w rete. Misye di, kèt, m pa konnen si w vle ale ansanm avèk mwen, pou lemoman m pa gen kote pou m rete, m pral chache yon kote pou m kapab rete. Ebyen, vrèman vre, guys, misye deside pou l kapab kite kay la pou ti sè a avèk gran sè a kapab viv, paske gran sè a pa dakò moun yo ini e l vle pote divizyon. M ta swete nou gade l guys pou n kapab tire de leson ki ap degaje nan fim nan guys. Ebyen guys, pandan misye prale epi matmwazèl la rele l, li di bebe ann pale, ann chita, ann fon ti pale. Se menm moman misye di ann pale de kisa, de kisa nou pral pale a? Matmwazèl la di ou mèt chita, ann nou fon ti pale, tande m pito. Epi vrèman vre, misye pran desizyon l pou l kapab tande matmwazèl la. Ann nou swiv guys. Pandan misye chita konsa, matmwazèl la pral kòmanse rakonte misye istwa de grann sè li. Sa k pase guys? Matmwazèl la ap di misye ke grann sè l la te renmen avèk on nèg ke l te fè nèg la konfyans anpil e nèg la te demoutre ke l te renmen gran sè a. E gran sè a li menm li te oblije livre l tout konfyans li paske misye te pwouve l on gran amou. Eben, nan amou sa, gran sè a pral pran lajan ke l genyen, li pral met ansanm avèk misye pou l kapab fè biznis ansanm avèk li. Epi toudenkou, misye pral vyole konfyans gran sè li a, li pran lajan avèk yon lòt fanm, depi lè sa, gran sè ap chache misye, li pa wè l. Pa rapò avèk move eksperyans sa gran sè m nan fè a, sa vin fè ke li vin pa fè fi konfyans ankò. Eben, misye ap di misye konsa, sa kapab fè ke se tout fason sa ki fè li ap reyaji anvè ou menm konsa antanke ti sè li, li ap eseye gade pou wè èske l kapab enspire w de konfyans pou mwen menm. Se sa k fè ke tout bagay sa yo. Ebyen, se menm moman an, misye pral pran lapawòl, li di kèt, M tande sa w di m nan, men m kwè w te dèyè pòt la, ou te tande lè gran sè w la t ap ofri m lajan pou m te kapab kouche ansanm avèk li. Ou te tande sa? Se menm moman matmwazèl la pral di, wi, m te tande sa, men m vle fè w konnen ke sa k fèt lan, se pa sa w panse a. Men, se te yon tès gran sè m nan te vle eseye pase w pou l te kapab wè èske w te renmen m vrèman. Ebyen guys, se la ke gran sè a avèk ti sè a reyini ansanm, y ap pale pou yo kapab eseye wè èske misye renmen ti sè a vrèman. Paske gran sè a te fè yon move eksperyans, li pa ta renmen pou ti sè l la fè menm move eksperyans sa a. Ebyen gran sè a pral di manzè konsa, m pral pase misye aleprèv. Aleprèv lan se kisa? Nou pral ofri misye lajan. M ap rele misye nan chanm nan, m ap ofri l lajan. Si m wè li aksepte pran lajan pou l aksepte kouche ansanm avèk mwen, m ap wè se yon vakabon ke l ye. E si l pa aksepte pran lajan, m ap wè se yon moun de byen ke l ye. Ebyen vrèman, anpil dyalòg fin fèt, epi ti sè a vrèman li aksepte pou eprèv la pase. Ebyen guys, se ke òf la ke l te ofri l la, se teste l t ap teste misye pou l wè èske misye t ap aksepte kouche ansanm avèk gran sè a pou lajan. Ebyen guys, pafwa se byen konte, men mal kalkile. Pa gen yon moun ou pase yon tès, si w ta ansanm avèk li, li p ap arive kite ansanm avèk ou, oubyen nou pase yon move moman ansanm. Paske depi moun nan se aprann l aprann ke se voye w voye teste l, l ap kite w, oubyen ou pase yon move moman, oubyen l p ap janm fè w konfyans ankò. Ebyen vrèman, bagay la te pèt, bagay la te byen pase konsa, misye te derefize òf la. Enben lè manzè, lè misye tande ke se te teste, ke sè a te voye teste l, Misye pral fache sou mennaj la, li pral di, an, ou menm ki fè m sa, sèke w pa enspire m de konfyans. M te pran w jiskaske misye pral di, m te pran w pou yon bon moun. M pa t panse w te menm avèk sè w la. E se menm moman an, gran sè a pral parèt. Misye pral fache sou mennaj la. Epi gran sè a li menm li pral pran lapawòl, li pral di, pa pale ansanm avèk ti sè m nan konsa avèk tan dawogans. Paske w konnen jiskaprezan nan tèt gran sè a, li met nan tèt li ke misye s on pòv malere ke l ye. Epi ti sè a li menm li pa konn kisa pou l fè. Ti sè a renmen misye anpil, li pa ta renmen pèdi misye. Ti gran sè a ap di, pa pale konsa avèk gran sè m nan avèk on tèl awogans. Dayè w pa menm itil anyen. Li jis ap teste w pou wè èske w renmen l vre bagay sa yo. Jiskaske misye pral di, ou menm, ansanm avèk ti sè w la, avèk gran sè w la, se ansanm pou nou viv. Apati de jodi a, mwen pa nan kay sa ankò. Ebyen guys, an nou swiv pati 3 a pou n wè kòman istwa ap dewoule.